Hello mes amours, kòman nou ye? Nou konnen ke mwen toujou pote bon nouvèl pou nou nan zafè imigrasyon. Yè mwen te poste yon videyo ki te pale konsènan de viza sou pawòl pou Ayisyen k ap viv Ayiti. Alò jodi a, mwen vin di nou ki prèv n ap bezwen pou nou kapab soutni Ayisyen sa, pou l kapab jwenn viza sou pawòl sa. Ou menm k ap viv nan Etazini ki gen TPS, US Citizen, Permanent Resident, ou kapab fill fòm sa pou moun nan. Premyèman, ki prèv n ap bezwen pou soutni moun sa? W ap bezwen pou fill fòm I-134A, fòk w ap travay byen sur, e fòk ou gen yon bank account ki genyen kòb sou li. Fòk ou gen enfòmasyon moun sa k ap viv Ayiti a, e otomatikman etap yo kòmanse, moun ki Ayiti a ap fill, ap download yon app ki se CBP One. E y ap voye email bay moun Ayiti sa tou. E fòk moun Ayiti a gen paspò pou l pa ekspire. Si ke nou bezwen poze kesyon, fè l nan kòmantè. Like, kòmante, pataje. Abòne!